Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se Nizer ankò ki rantre lakay nou avèk yon bon pikliz. Nou pral montre w engredyan yo, sa nou pral gen pou nou itilize. Nou genyen yon gwo mòso chou, nou pral pran ladan l. Nou genyen kawòt, nou genyen yon pèz sitwon pou nou ka pire ji an, nou genyen yon zonyon. Nou itilize yon fouchèt pou nou ka mix tout bagay yo ansanm. Sa se kouto ke nou pral itilize pou nou koupe chou an, pwavon wouj, pwavon vè, nou genyen piman pike, nou genyen goya nou itilize ki gen sèl ladan l, nou genyen ji sitwon an, nou genyen cayenne pepper ki se ti piman zwazo nou gen lakay nou, graj lan pou nou ka graje kawòt lan. Nou osi itilize yon sòs pikant ki rele Valentina, li pike, li pike. Nou pral pran nan piman pike a, se vre, men n ap itilize sòs pikant la osi. Se konsa nou pral genyen pou nou fè pikliz lan, tout sa yo nou pral gen bezwen. Nou sot montre w bòl lan, nou pral genyen pou nou mete tout bagay yo ladan l, apre sa pou nou mikse yo. Se chou an nou pral koupe lan, n ap koupe chou an, chou an li menm, lè ke li frèch, li plis enteresan pou koupe l piti. E lè w ap itilize, w itilize yon ti kouto, li plis nan avantaj ou tou. Gwo kouto an, fò w fè plis efò, epi chou an li menm, lè l pa fre an, kòmsi lè w ap koupe l, li gen tandans kòmsi pou l ta ba w gwo mòso, ke l ta ba w ti piti. Sitou kouto an pa piti. Mwen konseye nou lè n ap itilize, itilize yon kouto ki pi piti. Konsa tou, gen aparèy yo vann, gen pilè ou ka graje, pou kòmsi pou rape l, pou rape chou an, e gen tou, gen, kòm te ka di sa, ti machin tou ki koupe l, kòmsi se koupe w ap koupe l, paske ou ka itilize chou an plizyè fason. Sa se fason ke nou pi souvan itilize l lakay nou. Men lè ou gen, tankou ta gen restoran oubyen ou ta fè anbwate, w ap itilize pikliz lan pou mete li nan ti bòl, epi li, defwa li plis, kòman m te ka di sa, li plis convenient pou n ta itilize l, pou n ta koupe l, koupe l, li pa an kare, men n tchake l, men se pa konsa. Nou pral montre ou, nou pral genyen pou nou fè l konsa tou. Pou nou montre w diferant fason ke ou ka itilize l. Tankou si w ap mete l nan yon meat pie oubyen w ap mete li anndan pate. Mwen, m pral fè pikliz sa pou m mete anndan pate, konsa m pral pran yon ti vyann manje avè l tou. Men, ou te ka koupe li jan w wè m di w lan, ou fè pi vit, ou fè pi vit, epi li p ap deranje. Li p ap deranje pou w ta fè li jan w wè mwen di w lan, ou pral genyen pou koupe l, e lè w koupe li, ou mete li anndan pate, men ni se konsa, jan mwen m ap di w lan, n ap genyen pou nou koupe li, ou ka koupe l konsa, ou ka koupe l konsa, epi pa gen pwoblèm ditou, pa gen pwoblèm ditou. Sèlman lè w koupe l long lan, li parèt, kòm m te ka di, pi joli. Li parèt pi bèl lè l koupe an long lan. Men, lè w koupe li tankou si w ap mete l anndan pate, tankou mwen menm ki pral mete l anndan pate k ap fè tout chèlbè sa yo. Si w pral mete l anndan pate, ou ka fè l jan w wè m pral fè l lan. Ou ka koupe l konsa. Ou ka koupe l konsa. Si w ap mete li nan yon fas osi, ou ka toujou koupe l konsa, li pa yon pwoblèm. N ap pwofite remèsye zanmi nou yo ki sipòte nou, ki like videyo yo, ki share avèk zanmi yo, ki abòne. Nou remèsye tout zanmi sa yo. Sa vrèman fè kè nou kontan lè nou wè ke nou pa pou kont nou, ou sipòte nou, ou ankouraje nou pou nou akselere nan travay lan, pou nou fè plis sakrifis, pou nou ka mete yon videyo pou ou prèske chak 2 jou, pou nou mete yon videyo pou ou. pou w ka jwenn swa nou pale de cheve, oubyen nou pale, nou pote yon resèt, oubyen yon konsèy. Nou pral genyen pou nou fè tou sa yo ansanm. Se konsa, se chou an ke nou fin, nou koupe, nou t ap montre w lòt pati, lòt fason ke ou ka fè an, lòt fason ke ou ka fè nou t ap montre w. E nou kontinye avèk pati an long lan, paske li menm lè w fè l konsa, li vrèman parèt joli. Li vrèman parèt joli e nou renmen fason sa tou. Se konsa jan w wè nou di w lan, nou remèsye w. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl lan, ki fèk fèk jwenn videyo sa, Nizer New Vision, se yon chanèl, sou li ou pral jwenn anpil bèl bagay. Pa gen anyen ki pral deranje w, pa gen bagay k ap deranje ni ou menm, ni pitit ou. Anyen p ap deranje nou. Pran pasyans, gade videyo an jiska lafen zanmi m yo. Pa sèlman vini sou li, sèlman jis gade l epi vire. Non, lè w vin gade l pou ankouraje nou, pou chanèl lan grandi, like videyo an, share li avèk zanmi w, kite yon comment pou nou, di nou men sa w panse, lè w ap fè l, men kòman w fè l ou menm, e tou si w ta wè ke nou ta fè yon erè, ou ta gen yon konsèy pou nou, paske n ap aprann de ou e ou menm tou ka aprann de nou, paske pa gen moun ki janm fin konnen, nan lavi chak jou w ap aprann yon seri de bagay ki diferan. Chak jou ou aprann yon bagay diferan, se nou youn aprann de lòt. M ap jis share eksperyans mwen, epi entèlijans ke Lesenyè ban mwen, e jis pataje l avèk ou, ou menm tou si gen yon bagay ke ou potko, kòmsi m te ka di w, ou pa t ko konnen oubyen ou pa t twò abil ladan l, epi ou tou aprann de sa ke m ap pataje avèk ou. Men, pa mete nan tèt ou se sèlman nou menm ki ka pote pou ou, men nou menm tou n ap aprann de ou. Lè w kite yon kòment epi w di nou men kisa w panse, men kisa w wè, men kisa w sigjere, e n ap apresye sa, n ap apresye sa. Nou fin koupe chou an, n ala nou prale, n ap koupe pwavon yo, jan n te di an se te 2 pwavon ke nou genyen, n ap itilize 2 koulè, gen pwavon oranj, gen pwavon ki jòn, men nou itilize wouj lan avèk vè lan. L ap vrèman fè l bèl, paske nou genyen kawòt lan ki deja gen bèl koulè, epi 2 sa yo, l ap vrèman bèl. L ap bèl epi l ap gou. Nou te di ou ke nou pral itilize goya, nou p ap itilize sèl ankò paske goya sa li menm li gen anpil sèl. Lè w mete li nan manje, ou pa mete anpil, se yon kantite w mete, men depandaman de sa ke w ap fè an, ou pa oblije mete sèl ankò paske se yon pikliz m ap fè, se pa yon gran kantite. Epi mwen pa genyen twòp egzijans pou mwen mete sèl ankò. Sinon pikliz lan ap sale. Mwen pa vle l sale pou yo retounen m bay paran mwen. Mwen jis ap mete yon ti goya sèlman. Epi mwen p ap mete sèl ankò. Mwen p ap mete sèl ankò. Se pwavon an n ap koupe. Pran ti pasyans, gade l jiska lafen, kite yon kòment pou nou. Okontrè, si w ta wè, ou ta vle, paske li pa long, se sèlman 19 minit, 8 segond, sèlman sa, ou pral gen pou pase avèk nou. Epi, pandan ke w ap gade, si w ta wè 19 minit lan ta parèt yon ti jan long pou ou, ka kòmante, kòmante, nou resevwa mesaj lan, epi nou menm n ap fè w repons, n ap fè w repons, ou ka kòmante, ou ka kòmante pou fè tan an pase. Epi n ap konseye w pote atansyon avèk videyo an, epi pou w ka, si w gen yon sijesyon, yon bagay w ap di nou pou w ka byen, pou w ka wè, byen enbi de sa nou t ap fè an, epi ou plase mo ke w ap plase an. Epi tou, si w ap si w abitye fè l deja, oubyen lè w fè l ou pa t konn itilize bagay yo konsa. Pou n mete pwavon yo, pou n mete zonyon oubyen se n ap mete yo. Li pa yon, kòmsi m te ka di w yon fòmil pou ta mete pwavon avan, oubyen w ap mete kawòt la avan, oubyen w ap mete zonyon an avan. Pa gen yon fason kòmsi youn ou ka, yon metòd. Ou ka mete youn avan sa w chwazi an, sa w vle an, ou ka toujou mete li. Tankou mwen menm mete pwavon, apre sa, m al mete zonyon. Apre n mete zonyon, n ap mete kawòt, tout sa yo. Paske se melanje nou pral melanje yo ansanm. Se nou pral melanje yo ansanm, pa genyen yon obligasyon pou n ta di w, men sa pou w mete avan. Non, pa gen sa vrèman, pa gen sa. Jan n ap gade an la, se pwavon an n ap koupe, n ap fè byen rapid. N ap fè byen rapid pou n pa kenbe w twòp. Ya, pou n pa kenbe w twòp. Wi, n fini avèk pwavon an, n ap koupe zonyon an. N ap koupe zonyon an. Nou t ap gade, nou te wè m gen yon gwo zonyon. Men lè n gade la, nou wè m pa gen twò gwo zonyon nan men m ankò. Se konsa, nan netwayaj, epi ou konnen, nan peyi nou, nou gen yon seri de gwo zonyon, bon zonyon. E dèfwa nou jwenn gwo yo, men lè w fin netwaye, yo pa ret gwo ankò paske yo pèdi kèk mòso ladan yo. Nou ka konprann gran timoun ke nou ye, nou ka konprann sa m ap di an. Nou ka konprann. Se konsa, zonyon an osi, ou ka mete l kouche pou koupe l. Ou ka mete l kouche pou koupe l. Men mwen renmen zonyon, pwavon, pikliz, sitou, menm si se nan pate mwen pral mete l, mwen renmen lè yo piti, m pa renmen lè yo gwo bout la. Mwen pa renmen lè yo gwo bout, se sa k fè mwen koupe li, mwen kenbe l pou m koupe l. Men w te ka mete l sou cotton bud lan, apre sa, ou ta fè pi vit. Men, mwen pa vle pou l twò gwo, m koupe li konsa. Epi, talè nou fini. Nou pa pran anpil tan, talè nou fini. Talè nou fini. Se konsa, dèfwa, ou gen dwa prepare pikliz lan, ou mete li nan yon konsèv, nan yon plastik ki konsèv, epi li ka fè w kèlke jou, li ka fè w yon semèn, li ka fè w tan sa. Si toutfwa ke ou pa gen tan, gen moun ki renmen manje ti chou, paske chou an vrèman itil. Nou pral genyen pou nou fè plizyè resèt avèk chou an. Li vrèman ede w, sitou si w ap fè dayèt tou. Li ede w paske li ede w boule grès. Se kawòt lan n ap graje lan. Wè, nan n ap itilize graj lan, nou itilize, graj lan gen plizyè pati ladan l. Gen ki pi piti, lè w ap graje kawòt lan pou fè ji. Men pou lè n ap graje kawòt lan pou pikliz lan, nou itilize lòt pati. Gen yon pati ki pi gwo, epi pati sa li menm ki pa twò gwo, se li menm n ap gade l byen, n ap wè pati sa li menm, nou ka itilize l pou n graje kawòt lan pou pikliz lan. N ap mikse yo ansanm, nou ka kòmanse remake, nou wè kòman l bèl, kòman l bèl, se konsa, se sa mwen t ap di w lan, lè w melanje pwavon koulè, plizyè koulè lan, li fè pikliz lan vrèman bèl. Epi kawòt lan osi ki genyen koulè, kawòt lan tou, li kontribye nan bote an. Nan bote an, kontribye ladan li tou. N ap koupe piman an, piman an pike. Piman an pike, epi nou pral itilize sòs pikant lan. Nou pral itilize sòs pikant lan. Sòs pikant lan pike osi, men lè w ap fè pate an, lè w ap fè pate, li gen yon ti piman ladan l, kliyan yo vrèman renmen sa, yo vrèman renmen ti piman an. E sa k fè, nou fè pikliz lan gen bon piman ladan l, epi pou n ka, ou konnen, ouvriye travay au goût du maître. Jan kliyan yo renmen l, konsa nou fè l. Epi tou, nou pral pran yon pati ladan li, men se p ap twòp n ap pran, menm si n pa twò renmen, nou pa twò renmen piman, nou pè piman, men dèfwa, yon ti vyann w ap manje, yon ti pikliz, yon pikliz avèk li, vrèman enteresan, yon griyo, yon pikliz ki vrèman gou, ki bèl konsa, epi w mete li nan yon griyo, o gen moun k ap byen pase. M konnen gen moun ki pa renmen vyann, ki pa twò byen pase, men m konnen gen moun k ap byen pase avèk yon pikliz konsa. M konseye nou, eseye resèt yo, fè yo, ou gen dwa te konn fè yo deja, men ou pa t konn fè l konsa, paske nan kwizin, chak moun kwizine yon fason, chak moun gen fason l sèvi, se rezilta final lan ki enpòtan, se ke sa w ap fè an, ou ka manje l, lòt moun ka manje l, sa w ap fè a, ou fè l byen, ou fè l pwòp, avan ke ou kòmanse travay, ou clean, ou clean kote ou pral fè sa w ap fè yo. Nou ka wè ke m ap itilize counter a, mwen mete bagay sou li, se paske mwen gentan clean li, mwen lave l, mwen clean li, epi mwen itilize planche an tou, mwen lave l, mwen clean, tout sa m pral itilize, mwen lave tout, mwen clean yo dabò, paske si w pa clean yo, ou ka atrape mikwòb, epi moun ki pral itilize l tou ka pran mikwòb, epi sa w tande a, yon senp neglijans voye w al depanse yon pakèt kòb lopital, nou pa t bezwen pou tout moun sa yo, nou pa t bezwen tout sa yo rive, sèlman lè n ap fonksyone, nou pran, nou fè prekosyon, nou sèvi pwòp, se vrèman enpòtan, se vrèman enpòtan. M sot mete yon kantite nan cayenne pepper an, n ap mete goya, paske nou pral, nou itilize ji sitwon epi nou mete sitwon ladan li. Paske ou konnen, ji sitwon sa yo, se vrèman vrè sitwon an wi, men ou konnen, sitwon frèch lan lè w koupe l, ou jwenn bon ti asid lan, li pa menm avèk ji an. E sa k fè menm si n ap itilize ji, nou toujou achte sitwon, nou itilize epi po a tou, zès la l gen ladan l lan, ki vrèman bon. Ou gen dwa pa t vle jete po an, ou mete l nan dlo, ou mete l nan dlo, ou bwè dlo an, kòmsi ou gen dwa gen yon bidon dlo, ou mete l, ou bwè l, si w ta anrime, ou ta gripe, kòmsi, paske sitwon an vrèman bon. Tankou tou, si w Nou pral gen yon seri de bagay nou pral gen pou nou fè, n ap pale de yo plis. An nou rete nan pikliz lan. An nou rete nan pikliz lan, jan n ap gade an. M fin mete goya, cayenne pepper an, mwen mete asid lan, mwen remake ke li manke yon ti, li manke asid, m just ajoute yon kantite, epi m mikse li. Jan n ap gade an, li vrèman bèl, li gentan vrèman bèl. Epi se konsa ou ka reyalize yon bèl pikliz, yon pikliz konsa. Kote l pa ka, ki tab li pa ka monte? Li ka al anndan pate, li ka al nan griyo. Jan n ap gade an la, wè sa m ta di an. Se mwen ki ta pral byen pase. Mwen ki ta pral byen pase. Nou ka remake mwen ki ta pral byen pase. Byen pase n konnen an. Nan gade nou wè l vrèman joli. Yon pikliz konsa, w ap manje l jan w wè l ye an. Li gou. Like videyo an. Please, like videyo an. Pataje l avèk zanmi nou. Paske li, yon videyo konsa ou pataje ak yon zanmi, l ap aksepte l. Bye!